Sak pase Samy Family kòman nou ye nou anfòm donk mwen diw mèsi deja ou menm ki toujou la kap sipòte nou sou chanèl la e ou menm tou ki abitye vini men ki poko abòne kisa wap tann tanpri ale kounya klike sou ti bouton subscribe lan epi klike sou ti klòch lan konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou kapab jwenn. Jodi an nou gen yon trè bòn nouvèl pou ou si tout fwa ou entèrese ret branche nap tounen. Bòn nouvèl ke nou gen pou ou jodi an se paske nou kreye opòtinite kote ke nenpòt moun ki vle vin yon manm sou chanèl la, ou kapab vin yon manm. Yeah, ou kapab vin yon manm. Petèt ou ta kapab poze m yon kesyon, kòman pou m fè pou m vin yon manm e si m vin yon manm, kisa sa vle di pou mwen oubyen kisa m ap jwenn nan sa? Donk ou poze de bèl kesyon, mwen pral reponn ou yo nan yon ti moman. Ok, pou vin yon manm, sou chanèl la genyen 3, pou kounya la genyen 3 nivo manm ou ka chwazi vini. Youn ke yo rele Ewo, lòt la rele Samy VIP, epi dènye a rele Samy Boss. Si tout fwa ou chwazi ou vin manm nan nimewo nan nivo 1 an ki se Ewo, nòmalman a chak fwa lè nou lage yon ti videyo, moun sa yo ki nan kominote sa, nou pale de yo, si yo gen biznis nou pale de biznis yo, si nou pale de yo menm, oubyen kèlkeswa anons yo vle fè nou, yo vle ke nou pase pou yo, nou fè l. Sa se pou moun ki ta ka nan nivo manm ke nou rele Ewo. Kounye a, si yon moun chwazi pou l vin yon manm anba non Samy VIP, enben moun sa li menm se yon moun ki vin ki yon ti jan nan yon grad ki pi wo. Kote ke ki kapab, kèlkeswa kesyon ke l genyen, li genyen yon koneksyon dirèk ansanm avèk nou, si l kèlkeswa enfòmasyon oubyen kesyon ke l genyen, fason ke nou kapab asiste l, nou ap asiste l. Dènye nivo a li menm se lè moun sa li vin yon manm anba Samy Boss. Enben moun sa a li menm kèlkeswa sa ke n ap vann sou chanèl la, li gen aksè pou l genyen otomatikman ke lòt moun p ap jwenn, pou l genyen 5 a 10 pousan rabè de tout sa k ap vann sou chanèl la. Donk se 3 nivo manm sa yo ke nou genyen sou chanèl la. Donk a chak fwa lè w vin sou chanèl la kounye a, w ap wè gen yon ti bouton ki make Join. So, depi w klike sou ti bouton sa, li ap ba w opòtinite pou chwazi ki manm ke ou vle ye. Èske w vle yon Ewo? Èske w vle Samy VIP? Èske w vle Samy Boss? Nenpòt ladan yo ke w vle chwazi, sa pral depann de ou. Donk se anons sa ke nou te gen pou ou. Mèsi anpil, nou eksite pou nou rejwenn de kominote prive sa yo. Donk mwen eksite pou nou youn aprann konnen lòt plis. Donk mèsi anpil, n ap rewè w yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.